Gwo bonjou, bonswa tout moun. Si se premye fwa w branche, n ap di w byenvni sou kanal Clerfayis US Positif. Se avèk onè, respè nou antre lakay ou pou nou kapab enfòme w, pote tout dènye enfòmasyon k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti. Medam, mesye, bandi yo kòmanse ap pran kòd, bandi yo kòmanse ap mete dlo nan bouch yo, lapolis pa nan dan griyen a oken bandi, kounye a se zewo tolerans li ye, Jakmèl, Leyogàn, Matisan, tout moun a manchèt nan men, y ap kouri dèyè bandi, depi bandi kite yo pran yo, yo mete manchèt sou yo, yo rache yo, y ap kenbe vòlè bèf nan Leyogàn, monchè, bagay la vrèman konplike nan peyi Dayiti. Epi menm polisye enplike nan afè kidnapin, se yon bagay nou pa t ap janm imajine. M pral fè nou swiv kòman sa te ye nan peyi Dayiti avèk Louko Désir. Pou nou kontinye, m p ap bliye di nou mèsi. Se yon bagay m p ap janm bliye, nou tout fan mwen yo ki abòne kanal la, mwen di nou yon gran mèsi. Nou sou kè m, mwen remèsye nou anpil, nou menm ki toujou gade videyo yo, pa janm sispann kite kòmantè nou, pa janm sispann kite yon like, pa janm pa bliye pataje videyo m yo, se konsa nou ka ede m, mwen di nou mèsi anpil. Ou menm ki poko gade, ki poko gade videyo m yo, ou menm ki poko abòne avèk kanal la, mwen envite w fè sa kounya touswit ou fin gade videyo a, kite yon kòmantè epi abòne ak kanal la, konsa pou w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa mwen lage yon videyo. Mèsi pou fidelite w avèk ekip Clerfayis US Positif. Rete branche, m pral fè w tande tout enfòmasyon kòman bagay yo ap dewoule nan peyi Dayiti. Yon moun ki nan peyi Dayiti, ou menm ki aletranje ki gen fanmi w, bagay yo vrèman di. Fò nou pale avèk moun yo pou yo fè plis prekosyon, pou yo pran plis sekirite, paske bagay la avèk tèt yo, plis sekirite avèk tèt yo, paske bagay la vrèman dejenere pandan nouvo DG a monte la. Anpil bandi kòmanse ap bwè dlo bouch yo, anpil bandi kòmanse pran kòd. Antoulèka, medam, mesye, rete koute pou n wè kòman, nan ki eta peyi Dayiti ye. Se trè enpòtan. Yonn touye lòt. Kòman w ye kazèk la? Mèt avanse sou mikwo, mèt avanse sou mikwo. Ok, kòman w ye kazèk la? Ok, kijan w rele? Petit Fable Clément. Petit Fable Clément, nèg pa m wi. Wi. Petit Fable, sa k pase Mamlad? E 10 oktòb dènye, mwen te resevwa nan biwo mwen yon delegasyon ki genyen fanmi Amos Jean Noël, Ok. ki trible anba bal dans la nuit du 9 octobre dans la soirée. Ok. Nan Marmelade. Nan Marmelade, nan twazyèm seksyon Pètapen, men finalman, m se kowòdonatè kominal de la commune de Marmelade. De Marmelade, trè byen. Finalman, nou te resevwa yo ki te plenyen de zak. Fanmi Amos, kòman? Fanmi Amos Jean Noël. Ok, Amos Jean Noël, trè byen. Ki yo vin jwenn krible de bal. De bal, e vè lè 9, 10 è, e nan lanwit, Ok. ki se 9 oktòb. Ok, 2020. 2020. Trè byen. Finalman, nou te rive ale vizite vrèman, nou te wè kote anpil katouch te tire lakay la. Ok. Men nou pa t la o moman de konsta yo. Lajistis te fè konsta a, e jij de pè a te fè konsta a, e sesi fanmi mò sa a te resevwa yon telefòn. Ok. Nan menm nwit sa a, ki se telefòn bandi ki tiye moun sa yo. Ok. E se la lajistis te dekrive ki moun aprè. Kominike ak bandi sa yo. E finalman, se lè sa yo te sible, men kiyès lajistis ta sipoze arete. Ok. E sesi, aprè kèk jou, e nan demen, e komisè di gouvèneman te monte nan komin nan, li t ale lakay yon ongan, jan w sot di an, yon ongan ki rele Selavi Pierre, ki se Willy. Selavi? Ongan Selavi, nan Mamlad? Wi. Ok. E yo te ale la, e pou te fè kèk arestasyon. Finalman, yo pa t jwenn pèsonn la. Ok. Jan w sot di a, yo te monte, e aprè kèk jou, yo te arete Selavi nan Gonayiv, ansanm avèk chofè li, ansanm avèk yon badikan ke gen. Ok. Badikan te sove, yo te arete de sa yo. Ok. Finalman, se aprè. jij la te voye tout òdonans konsta yo ale, ki pèmèt jij e komisè an chèf la, ki donk Mèt Sera, te oblije arete mesye sa yo. E de menm lò, jiska dat, nou ka di ke nou genyen chofè ki nan prizon. E Selavi te libere le menm jou. Sa istwa ye, sa k pase menm? Sa bagay la te ye? Bon, li libere paske li menm se yon majistra an fonksyon, yon majistra adjwen an fonksyon. Selavi se yon majistra? Wi, se yon. Se majistra Mamlad? Li se yon manm adjwen. Ok, nan nouvèl komisyon an? Non, bon, li te deja. Majistra deja? Non, li te eli, li rekondwi. Yo rekondwi l, trè byen. Ok. E finalman, komisè Sera te fè fanmi lan konnen ke li pa gen agiman posib. Wi, li pa gen anpil prèv, anpil evidans. Non, li ta kenbe yon majistra an fonksyon nan prizon. Nan prizon, e li te libere li an atandan ke jij de lenstriksyon ta fè travay li. Aktyèlman la, dosye sa a, li nan men jij de lenstriksyon ki se Mèt Denis. Eben, donk ki rezon ki fè ke w pase maten an nan Maten Deba? Nou. Vous écoutez Maten Débat. Poko bagay li di. Mèt avanse, mèt avanse. Paske nan ka sa, chofè a pa ka nan prizon. Wi, nan ka sa, wi. Chofè a, son djòb, e travay l ap travay. Si mèt koz la ka libere, ou pa ka kenbe chofè a. Trè byen, trè byen. Kòman ou fè kenbe chofè a? Chofè a se avèk mèt bagay la l ap travay. E se pa chofè li ye. E se pa chofè a ki yo denonse. Ou kenbe chofè a paske li nan machin nan ansanm avèk mèt bagay la. Men si w pa, si w di, paske sa jij la di a di, se pa vre. Se pa vre. Non. Men ton pase nan emisyon maten an la, e kazèk la. Non. Nou nan emisyon. Avanse nan mikwofòn nan. Wi. Nou nan emisyon an, jis pou nou te kapab mande jistis pou kominote sa a. Paske nou rann nou kont gen twòp bagay k ap pase anndan kominote a ki pèmèt jodi a pa gen moun ki epanye. Jodi a w ap jwenn bandi yo, yo evade nan tout seksyon kominal yo, y ap fouye moun, yo kanpe moun, yo fè sa yo vle, e finalman, nou menm nou pa gen posiblite pou n demantle yo. Se premye zak kriminèl ki pase Mamlad, non? Pa premye zak. Pa premye zak? Pa premye zak. Gen anpil zak kriminèl ki fèt deja. Men finalman, nou jwenn lajistis toujou enpwisan devan ka sa yo. Ok. E nou menm nou rann nou kont, e piske etandone otorite, e nou genyen fanmi Amos ki pèsiste di fèt ke yo te pase nan biwo kazèk la. Kazèk la, poukisa yo pa janm tande anyen de fè sa a. Wi, wi, wi. E finalman, nou menm nou te se akonpaye yo pou omwen yo te bay dizon yo sou sa yo. Responsab ke papa l te mouri egalman, donk a ki moun ke papa l te annafè. Raple non pa w e kazèk, e egalman nimewo telefòn ou. Petit Fab Clément. E Petit Fab e kazèk e premyè seksyon, premyè seksyon Krètapen. Premyè seksyon e Krètapen e Marmelade. Wi. Ok, nimewo telefòn ou? 33 98 07 52. 33 98? 07 52. 07 52, dakò. Mèsi anpil. Donk, w ap mande jistis pou fanmi Jean Noël, Pierre Noël. Lè gen jistis pou yonn, e men tout lòt yo ap jwenn posiblite. Trè byen, ok, pa pwoblèm. Ok. Men mèsi anpil, ou mèt leve e fè mesye a vini, mwen, pitit li a, e moun ki mouri a, pou nou ka gen plis detay, donk, sou lanmò a, sou asasina a. Jan sa fèt. Sou kòman sa te fèt, kisa yo te tande pandan sware a, e a ki moun ke papa yo, donk, pratikman, donk, te annafè, ou mèt chita. Antretan, bòn fèt a Katia Marcelin, depi Jakmèl. Jakmelyèn k ap tande nou la, nou di l bòn fèt. Ok, e kòman w ye? Avanse sou mikwofòn nan, avanse sou mikwofòn nan. E prezante w, ou se pitit kiyès? Mwen se pitit. Avanse sou mikwofòn nan, pale pi fò. Wi, mwen se pitit mò a, Amos Jean Noël. Amos Jean Noël. Mwen se dezyèm pitit li. Ok. Sa, a kiyès papa w te annafè? Li te annafè ansanm avèk Ougan Selavi. Ougan Selavi ki se aktyèl majistra e Marmelade? Wi, dezyèm manm, yon manm nan majistra. Ok, èske papa w te yon ougan tou? Wi, papa m se ougan. Donk papa w se yon ougan? Wi. Kòman li te rele? Amos Jean Noël. Amos Jean Noël. Epi, li te annafè avèk Selavi ki se yon ougan, donk nan Marmelade. Wi. Sa yo te gen ansanm? Monchè, e pwoblèm ki genyen, yo te ansanm, yon kote yo tout te ansanm nèt. Se yon sèl kote yo te ye. Ok. Men pwoblèm ki vin gen, yo vin nan divizyon. Ok. Kote Amos kite li, l ay fè Bandi pa l. Men sa vin pote misye yon anbisyon. Ok. L ap pètibe nèg yo lontan, li fè menas, li arete nan kò fanmi nan deja. Ok. E se Amos ki te tout demach la, e li k pou mete nèg yo deyò nan prizon. Ok. Li arive met, l arete 2 moun deja. Amwens mete moun sa yo deyò pa rapò a kontak li gen. Men jounen 9 oktòb 2020 an, misye. Men nou pa t janm pote plent nan lajistis, pa konsa? Wi, lajistis. Nèg k ap pètibe Amòs lontan. Men kou sa li pran la, pa t gen moun ki te konn kou sa. Se misye deplase 2 bandi, l ap met bandi yo vire nan yon otèl li genyen, epi ba bandi yo manje, ba yo bwè, ba yo tout bagay nèt. Men kisa bandi yo vin fè, se krim bandi yo vin fè pou li. Li peye bandi yo vin fè krim pou li. Men bandi yo menm, yo t ap vire lakay ougan plizyè fwa, paske ougan gon biznis. Yo t ap vire lakay ougan plizyè fwa, yo bwè. Men lè nou remake fason nou gade yo, yo pa sanble a moun, yo pa pot zam, yo bwè, yo vire do, yo ale. Men yo pa janm, nou pa t janm konn rezo kote yo t ap vire. Se alafen lè yo vin fè aksyon an 9 oktòb 2020, yo tiye Amòs. Nan kouri, telefòn yonn nan yo pèdi. Ok. Alò, se nan kouri te yonn nan telefòn pa yo tonbe? Yonn nan telefòn yo pèdi. Men lè nou rive jwenn telefòn sa, ni lè aksyon an pral fèt, ni lè l fin fèt, se Selavi avèk yon chofè li, yo rele Guerdy Donatien, avèk yon lòt badjikann yo rele Fito, se yo 3 sa ki t ap rele nan telefòn sa. Nou jwenn tout relve telefonik yo nèt? Wi, nou jwenn tout nèt. Se yo 3 sa, se yo 3 sa ki konplis nan mò a. Wi, se yo 3 sa. Kote telefòn sa a? Telefòn sa nan pakè Gonayiv la, li nan men jij de lenstriksyon an. Ah, ok. Ebyen. Epi kounye a la, lè nou jwenn telefòn nan, nou wè se Selavi e bòkò a ki t ap rele nan telefòn nan, ni aksyon an pral fèt, ni lè li pral fèt. Epi se Guerdy Donatien an, Guerdy Donatien an menm, chofè yo arete a. Se li ki t ap tann bandi yo sou moto. Se li menm ki t ap tann bandi yo, ki mennen bandi yo ale menm. Ah, li menm, ok, trè byen. Li konplis, li te nan zòn nan menm lè aksyon an pral fèt. Ebyen, se lòt badjikann lan, li pa t la. Trè byen. Men lè aksyon an fin fèt, nèg yo ale, yo sove. Nou jwenn telefòn nan, nou pran telefòn nan, yo vin fè konsta, jij de pè. Èske nou gen nimewo telefòn sa a? Nimewo telefòn nan, mwen m pa genyen, li te tèt. Ok. Men li nan pakè a. Ok. Telefòn nan nan pakè a. Li nan pakè a, trè byen. Wi, li nan pakè a. Men nou te al pote plent nan pakè a, n ale, se yon komisè yo rele komisè Sera. Se komisè a nou te pot plent, ki te fè konnen l ap arete nèg yo pou nou. Ok. Enben, vrèman vre, li te arete yo. Men gilè li arete chofè lan avèk tout lavi, men gilè yo libere lavi. Yo libere lavi, se lavi. Wi, yo libere l. Men, alafen, lè nou vin remake, ki sa k fè yo libere misye? E misye, se Okap li rantre, li pran 120 mil dola ameriken, li pot ba komisè Sera. Sa w di m la? Se li menm menm. Ok. Se li menm menm, a bouch li ki di sa. O, se li menm ki di sa, a bouch li menm pèsonèlman? A bouch li menm li di sa, li di se 120 mil dola li ba komisè a ki fè komisè a di retire kò li ale. Ok. Donk mentnan se lavi li nan mawon? Li nan mawon. Misye nan peyi etranje. Ok, li nan peyi etranje, bèbè. E men badjikann nan, li badjikann nan menm mawon tou. Ok, badjikann mawon tou. Men chofè a nan prizon la. Ok. Chofè a konplis nan bagay la tou. Se li ki t ap konn bandi yo. Wi, paske apati de relve telefonik la, nou wè tout nimewo telefòn yo. Nou wè tout nimewo telefòn nan, 3 nèg sa yo. Se yo menm ki fè aksyon an, yo fè tout bagay nèt. Men nou mande jistis sa fè lontan, nou pa wè anyen ki fèt. Nou pa al pote plent DCPJ kanmenm? DCPJ. Paske DCPJ pa gen manti ladann non, chèf la. DCPJ. Wè avèk bagay telefòn, nimewo telefòn, relve telefonik, tande mon frè. Tout moun ap pale sa yo gen pou yo pale. Mwen menm panse ke fò nou ta al pote yon plent kanmenm DCPJ, menm si donk dosye a donk lajistis o nivo de la vil de Gonayiv. Bon, m pa konnen. M gen yon tonton m yo rele Jòb, li sou dosye sa a, li te sou dosye DCPJ a, men m pa konnen èske li prale deja, men li sou dosye a. Trè byen, trè byen. Enben, oke. E donk sa n ap mande maten an, n ap mande jistis? Nou mande jistis e reparasyon. Oke. Enben, dakò, kenbe la, oke. Paske papa nou, se papa nou, li fè, li te pwomèt nou anpil bagay, se w ap wè kote li kreye a, li fè anpil aktivite, bèl kay, bèl peristil, li gen machin, li gen moto, li te prepare nou, li te menm ap fè paspò pou nou, pou nou te pati. Oke. Paspò yo te sou demach yo fèt la. Paspò ki te, se papa w ki te gen lwa yo, ki te gen pwen yo? Wi, se li menm. Li vin pi fò ke misye. Misye wè si, wi, li vin wè si ki te yon lè li ka depase l. E l ap manyen lajan, vrèman vre li fò nan domèn nan pi ke misye. Trè byen, trè byen, trè byen. Eben, misye mouri, yo tiye misye la, li kite 5 timoun. Nou nan lari, nou pa ka ret nan kay la akòz de pwoblèm, moun ap pote nouvèl, kè nou sote, paske nou pa ka rete nan kominote a. Trè byen. Paske si yo tiye papa nou nan fason sa, nou menm se domèn nou gen politik la tou. Nou pa ka ret nan kominote a, nou se lakay yon zanmi papa m nou ye. E menm k ap pot dè zide pou nou, k ap di sa pou nou fè, e nou menm tou ak tèt nou, n ap chèche de. Enben dakò, mwen m ta konseye nou kanmenm al fè yon vizit nan DCPJ, li a di nou sa pou nou fè, menm si ke bagay sa devan lajistis o nivo de la vil de Gonayiv, oke? Wi. Dakò, kenbe la. Kenbe la. Ok, bon. Maten, ou konprann, maten deba a, se tribinal pèp la. Wi, tribinal pèp la, wi. E gen Louise Marie Guerline ki akize ke l vòlè 3 sak pwa vèt. E depi 10 desanm 2011. Men lontan, kiyès ki vòlè pwa a? Guerline. Ki moun ki di l vòlè pwa a? Yo akize l vòlè. Estime ke fanm sa se bò kote l pou l ta ye, foure w pi devan. Non, ba l fanm li. Ou pa konnen, ou pa konnen, ou pa konnen si nèg la. Donk li voye tiyo, voye tiyo pi devan pou tèt fanm nan. Li voye tiyo. E sa m ap di w la la, Louko, trè, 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 trè. Alamòd. Rive alamòd. Wè, wè, wè. Alamòd. De jèn polisye san eksperyans, je dirais. Wè, nan mitan ti jèn yo la, de sa n t ap pale la. De jèn polisye. Ki fèk entegre lapolis la, ki genyen 30 an, 30 an. Pa menm laj sa menm, pa menm laj sa menm. 29 an. 23, 24, 24, 25, wè, wè. Yo antre nan lapolis la. Li grav wi sa, mesye. Ok, yo awoje yo le dwa pou yo genyen dwa sou lavi tout moun. Donk pou deja gon jenès ki nan eta sa, madam, mesye. Dayè, pi fò polisye k la kote soti, yo soti nan geto. Ah, bay tèt ou klòch. Pou gon jenès ki deja nan eta sa, ki pa tèlman byen fòme an tèm dedikasyon, ke se swa lakay li oubyen lekòl, men ki goumen a lavi a, ki fè yon bakaloreya. Jodi a ki vin jwenn chans li, pandan l ap viv nan geto a, li antre nan lapolis la. Ki laj li genyen? 23 zan, 24 an. Se menm sa m t ap pale yo depi de sèt emisyon, medam, mesye. Jenerasyon an. Se yon jenerasyon ki pèdi, la jenerasyon 80, 99. Kounye a jèn gason sa, li vin yon. La jenerasyon 90. Wi, 90 mentnan. 90. Kounye a w vin jwenn jèn gason sa, li legal, li gon zam legal nan men l. E se sa k fè, se yo k jeneral nan zòn kote yo ye. Louko Dezi, ou konn sa k pase la? La kesyon de gang, Se yo menm ki jeneral nan zòn kote yo ye. E yo ki jeneral. E pi fò ladan yo wè k mouri a, anpil fwa w tande polisye, ki polisye w tande k mouri? 25èm, Wi, 25èm, 26èm, 26èm, 27èm, ti jèn yo. 28èm, 29èm, 30èm. Se pa ke mwen ekate lòt polisye ki nan koripsyon, ki nan lòbèy, ki nan bagay yo, men yo itilize jèn polisye sa yo kòm dan devan. Kòrèk, kòrèk. E yo menm tou, yo pa teni kont de peyi a, de pratik peyi a, yo antre nan lojik touye moun nenpòt ki jan. Èske n konprann sa Ezayi di a, madam, mesye? Gen de polisye, pa egzanp, ki nan 14èm, 15èm, 16èm, 17èm, jiska 20èm, 23èm. Dayè, lè jèn polisye a soti nan lapolis, e nou pale avè yo, lè yo fèk soti nan lapolis, yo antre anba yon komisarya. Enben, pou yo kapab jwenn sipò lòt gwoup la, enben, se montre pou yo montre ki kalite chèf yo ye, wi. Mentnan, si antre polisye, yo ta soti al nan operasyon, si gon djòb sal ki pou fèt, Se yo. Enben, ene yo, se li menm, wi, ke yo bay fè djòb sal la. Bay tèt ou klòch, Louko Dezi. Pou l ka vin pran grad. Konprann byen, wi. Alò, grad an matyè de. Wi, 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 notoryete. Angouman, wi. Otorite. Wi, pou yo ka respekte l kòm chèf. Wi, wi. Si patwouy ki soti a, bakòp ki soti a, yo rive nan sitiyasyon pou gon djòb sal ki pou fèt. Enben, se ti jèn nan, yo itilize se ti jèn nan, jèn polisye a, kòm kobay. Yo voye al fè djòb la. Wi. Pou li kapab gen asirans ke, pou l ka gen konsiderasyon nan zye, ok, lòt ansyen yo, ok, lòt responsab yo. Responsab operasyon. Konprann byen, madam, mesye. Ou wè sa sa vle di sa? Èske ou wè sa sa vle di sa? E se trè danjere. E se sa k fè, nan moman n ap pale avè w la, Louko Désir, genyen yon inisyativ ki pral pran. Yo pral retounen 30èm pwomosyon an nan akademi. 30èm pwomosyon ap retounen nan akademi. Kòman, yo pral resikle? Resiklaj. E pa premye fwa sa ap rive nan lapolis la? Wi. La 30e promotion de la police nationale sera retournée à l'académie. Yo oblije pou resiklaj. Retounen yo nan akademi polis lan. E sesi di, ou pa dakò retounen, ou deyò. Y ap revoke w, y ap arete w. Enfòmasyon. Gwo enfòmasyon bay la, wi. Ah. Louko Désir. Donc la 30e promotion de la police nationale d'Haïti sera retournée à l'académie de police pour être recyclée. Et ceci dit, au refus de policiers d'obtempérer. Li pa ka pa retounen. Non, li pa ka pa retounen. Il sera arrêté. Non, li pa ka pa retounen. Non, se yon desizyon, se yon bagay administratif. Si desizyon, wè, li pa ka. Louko Désir, twòp dezòd ap fèt anndan polis la. Léon Charles debake, li di li pral mete lòd. N ap tann, nou pral o mo. N ap tann, nou gen pwen an la rapidman. Antouka, e mèsi anpil, Esaïe César, donk, pou enfòmasyon sa a. Alò, pou fini avèk, pou clore le dossier de ces quatre jeunes assassinés lâchement. Paske ou pa jwenn nèg yo ak zam, oubyen m pa konnen si ou jwenn yo ak zam, ou kenbe zam nan. Paske anpil fwa, anpil polisye toujou fè erè sa a. Yo fè entèvansyon, yo arete de moun ki gen zam nan men yo, Yo pase moun nan sou kote, y al touye moun nan. Epi kounye a la, oubyen yo arete moun nan, yo mete yon fo zam, oubyen yo mennen moun nan nan komisarya, apre yo mennen l nan pakè, nan tribinal, yo di ke yo te arete moun nan ak zam, men yo pa janm bay zam nan. San kò di deli, e lè sa a, moun sa a, ki gen L ap lage, l ap lage, non, li pa menm bezwen. Li pa bezwen, li jis depi ou te di ou arete l avèk zam. Epi yo pa jwenn zam, menm yon nèg nan premye ane ka lage l. Li ka lage l. Donk, enben, se sa k rive la. Jounen jodi a la, Louko Désir, fòk dezòd sa fini. Afè pou yon polisye mete dwa l sou lavi yon moun pou l retire l nenpòt ki jan, fòk sa fini! Ok. Sa pou konprann se ke jodi a, pwoblèm lapolis la anpil. Pwoblèm lapolis la anpil e pwoblèm lapolis la, un directeur général à lui seul ne pourra jamais donc le résoudre, madame, monsieur. Paske pwoblèm lapolis la kounye a li vin d'ordre structurel. Donc il faut, selon nos analyses à l'émission Matin Débat, restructurer la police nationale d'Haïti. Depi nan entegrasyon, depi nan enskripsyon, jouk rive nan retrèt. Alò, m te gen sou, m te gen dout, a, men pa menm dout, non, m sonje m te vin la avèk kesyon sa a, sou kesyon ankèt de pwoksimite ke PNH lan toujou fè sou, m pa konnen sou postilan yo. Paske yo toujou fè l. Yo fè l, wi. Bon, yo fè l, yo fè l, yo fè yon ankèt apwofondi. Dayè, yo mete moun deyò. Vwala, yon direktè, pwoblèm lapolis la pa yon pwoblèm de direktè jeneral. Ok, mesye, bon, ok, Esaïe. Kòman ankèt la fè fèt epi ou jwenn nan polis lan dèfwa gen de moun, ou jwenn se pandan l nan akademi an w ap jwenn kòmsi, bon, kòm byen antandi, èske ankèt la tout lè l nan akademi an l ap fèt? Zòn lakay li, yo mennen ankèt sou tout.